Un grand bonjour, un grand bonsoir à tous les fans, téléspectateurs, téléspectatrices à Enjoy Can You. Comme annoncé, 1er jiyè a, se dat ke tps kanpe. Nou gen anpil enfòmasyon atravè kan tps la, ke nou t ap di nou. E gen anpil demach pou fè. Swa ou fè yon demann de viza, swa ou chanje estati ou, sou tps, paske tps la fini, oubyen ou moun ki gen yon metye. Epi lòt tan, pwosès ankò, e ou, katriyèmman, swa ou ta gen prè de 2100 dola pou kapab achte tikè davyon. E tou sa, nou genyen de moun ki plis eksperimante pase nou, ki pral fè nou tande, viv, se avèk tps ki fini jodi a, avèk Ronald Surin ki pral ba nou plis esplikasyon se atravè tps. An nou swiv avèk Enjoy Can. Abòne, pataje, subscribe chanèl la. Nou toujou la pou nou kapab pote pou dènye enfòmasyon se atravè tps. An nou swiv. Pou nou entwodui envite nou, Mèt Ronald Surin, kabinè Surin nan Miami, avoka imigrasyon, ki pral di nou kisa nou dwe konnen e ki dispozisyon pou nou pran nan moman kote van depòtasyon an kòmanse soufle, gwo van sa a kòmanse soufle sou 350 mil Ayisyen ki nan dyaspora ayisyèn. Nou pral trete avèk Mèt Surin kesyon randevou a, kategori moun ki benefisyè tps yo ekstrèmman enpòtan. E kesyon, enpòtans kesyon randevou, n ap pale adrès, epi n ap vini avèk tout enfòmasyon enpòtan pou ou. E n ap envite w kontinye pataje avèk zanmi w. Mèt Surin, ekran pou ou. E nou salye w avèk tout oditwa e tout moun ki branche k ap swiv pwogram sa. Se yon plezi pou nou rejwenn ou. Tansyon an li trè wo nan kominote a, se konstènasyon, se pè, se konfizyon e se enkyetid k ap pwopaje atravè kominote a kote tout moun pa si de ki kote yo kanpe, ki sa k ka fèt e ki fiti ki devan yo, konsideran tout travay, aktivite e efò yo fè pou yo kapab legalize estati yo isit Ozetazini e pa rapò avèk kondisyon lakay Ayiti ki nan kondisyon deplorab ki pa an mezi pou akomode prezans yo. So se tout bagay sa yo kominote a tèt anba apre desizyon Lakou Siprèm pran, Lakou Siprèm dèzetazini konsènan dosye tps la pou Ayisyen. Tps pa menm, e pa nan menm kategori. E sa se yon enfòmasyon an ò pou moun ki gen tps yo, pou yo kapab konn sa. Tout moun kondisyon legal. Gen yon gwoup moun tps, sitou sa ki te avan 2010 yo, moun sa yo deja, moun sa yo nan kondisyon prekè, kote a nenpòt moman imigrasyon rankontre avè yo, li yo kapab arete yo, mete imedyatman depòte yo. Avan 2010, depi premye tps yo te bay apre tranbleman de tè yo, depòtasyon deja, konsa moun sa yo, yo menm yo plis vilnerab, ye jis imigrasyon se jis arete yo, depòte yo, okenn lòt opsyon. Non, gen 3 kategori moun. Gen moun ki jij tande ka yo deja, l fini avè yo, l mete yo sou depòtasyon. Imigrasyon pa ka egzekite òd de depòtasyon sa. Lefèt ke pa gen tps ki bay pwoteksyon sa, moun sa yo depòte. Gen yon dezyèm kategori, se moun ki gen tps, men yo gen yon dosye an kou devan sa yo, enkyetid yo mwens paske gen yon ka azil sitou ki pwoteje yo jiskaske desizyon final, yo p ap depòte yo. Men sepandan, imigrasyon toujou gen opsyon, youn nan moun sa yo tonbe anba men yo, yo pa pral chèche moun sa yo patikilyèman men yo, imigrasyon ap kenbe yo nan detansyon, l ap egzije yo pou yo fè tout jijman yo. pou jij la kapab deside kisa pou l fè avè yo. Gen yon lòt twazyèm kategori moun ki pa annafè a ni tribinal e ki pa ki fèk vini yo, ki gen tps, imigrasyon pral an mas, li pral voye yon seri de dokiman ki rele notice to parisyon pou yo devan tribinal, moun sa yo pral gen obligasyon pou yo prezante devan jij pou yo detèmine poukisa pou yo panse yo genyen pou imigrasyon pa pwosede a depòtasyon yo. So moun sa yo pral bezwen prezante ka yo, anpil moun sa yo defans nan azil politik, gen dwa gen kapab kalifye pou rezidans, gen ka kalifye pou lòt soulajman legal. Konsilte yon avoka ki gen eksperyans pou l analize ka w la an patikilye pou l wè kisa ki posib pou ou menm, kote tout moun kapab jwenn menm solisyon pa rapò a kondisyon imigrasyon yo isit Ozetazini. Gen yon lòt pwen enpòtan. Nan kapab ekri w, pa vre? USCIS kapab ekri w. Gon pwoblèm dadrès ki poze. Anpil moun nan cho kounye a akoz de pwoblèm adrès la. E. Yon moun gen dwa gen yon mailing address ki diferan de adrès fizik li. E souvan se ap pran kontak a moun sa pou l ba l randevou. So, si yon moun gen yon mailing address, sitou ki diferan de, sipoze asire ke se yon adrès ki fyab, se nenpòt korespondans ou gen, w ap jwenn li imedyatman, ki ap ba w chans ke ou pa pèdi nan imigrasyon. Donk, nan sans sa, moun ki gen O2 yo, y ap voye dokiman ba ou, fò adrès. Tou mailing address la trè enpòtan, si se yon adrès yon fanmi, yon zanmi, nenpòt korespondans pou genyen pou l fè w konnen l imedyatman. E gen anpil moun ki te gen dosye nan tribinal, dènye fwa li t al nan tribinal la, yo ba yo randevou an 2028. Tribinal la ekri kounye a l voye an 2026 la la, jiyè, out, septanm. Sètadi ke si yon moun te gen yon randevou 2020, tout bagay fini, ou gen obligasyon pou kenbe adrès ou okouran e kenbe kontak avèk avoka w e èske randevou a toujou nan menm dat yo. Sa yo trè enpòtan pou pa neglije jan de bagay sa yo, paske gen kliyan yo, n ap eseye pran kontak avè yo, nou pa menm ka jwenn yo, yo chanje adrès, yo chanje telefòn, yo pa kenbe n okouran, sa kapab kreye anpil pwoblèm pou yo nan sans sa. So, li trè enpòtan pou moun ta fè atansyon a jan de sitiyasyon sa pou pa neglije, sitou kesyon ki gen rapò avèk imigrasyon e tribinal imigrasyon. Gen mailing, se kote m resevwa kourye mwen, lèt mwen, li ka nenpòt kote, ka yon zanmi, e se adrès fizik a lakay mwen. Kòman sitiyasyon pral prezante pou moun ki gen randevou, moun ki gen pou al devan ICE, eksetera. Donk, si ou t ap bay yon konsèy la, ki konsèy ou kapab bay nan moman sa a, Ayisyen sa yo nan sitiyasyon sa a? Well, premye bagay yo bezwen raple yo, tout randevou pa egal ego. Sètadi gen randevou nan ICE fò w konnen l, gen randevou nan USCIS fò w konn diferans lan, e gen randevou nan tribinal imigrasyon. Randevou ki poze plis danje a se randevou nan ICE kote moun al check in de tanzaot, e ICE la se li menm ki branch enforcement, yo rele ERO, Enforcement Department, sa vle di se yo menm ki pwosede arestasyon e depòtasyon moun. Sa a se zòn ki pli danjere yon moun kapab konfwonte. Men yon moun ki gen randevou nan USCIS, tankou pou yon entèvyou rezidans, azil, oubyen natiralizasyon, oubyen tandot, moun sa a li pa tèlman gen twòp danje ki poze sou li. Sa ki te fè enkyetid otrefwa se prezans devan lakou tribinal. Erezman, semèn dènyè la gen yon jij ki pran yon desizyon ki di ke li ilegal pou imigrasyon pwosede arestasyon moun ki vini nan jijman devan jij nan tribinal. Pratik sa a sispann kote imigrasyon ka debake nan tribinal pou ret tann moun pou arete yo pandan y ap sòti nan tribinal. Sa vle di sa a se yon bagay ki pote anpil soulajman pou frè ak sè nou yo ki bezwen al devan jij pou wè si yo kapab jwenn yon pas pou yo te ka rete nan peyi a de fason legal. Pandansetan, imigrasyon t ap kreye enkyetid ki fè ke moun t ap mande tèt yo si yo dwe prezante ou non. Men nan sans sa a, li amelyore. Dezyèm posiblite genyen tou, nou fè maksimòm posib pou kliyan nou yo pou nou fè jijman sa yo an liy, sètadi pou yo pa bezwen fizikman prezante devan lakou pou kapab nan odyans sa pou tribinal la tande ka yo a pou l adrese bezwen yo. Nan se sans ke nenpòt sa k ta pase, moun sa li pa disponib pou imigrasyon ta met men sou li, sizanka yo ta enterese fè sa. Sa se yon lòt avantaj yon moun kapab benefisye si l gen avoka l ki ka konsidere mande jijman an liy pou li, pou l pa ta bezwen prezan nan tribinal. Men sèlman m vle fè kominote a, raple kominote a, menm lè w nan jijman an liy lan, se pou w konpòte w kòmsi w te fizikman nan tribinal. Se pa lè sa pou gen yon peny bò tèt ou, cheve w gaye, yon ti mayo sou ou, epi nan videyo a nou wè gen yon manje k ap brase, gen moun k ap pase, gen timoun k ap rele. Tout bagay sa yo mande yon degre de disiplin pou yon kote pou abiye, pou prezante kòmsi se fizikman w te nan tribinal, men nan yon anviwònman ki mete l agreyab pou jij la ka tande w e ka konprann ou nan prezantasyon w ap fè devan l. E jijman an liy lan, sa vle di apati de entènèt, sa vle di virtyèl. Sa vle di ke mwen, jan m ye la, m lakay mwen, epi Mèt Siren lakay li, epi n ap fè pwogram nan. Se menm jan lè avoka w la, li kapab bò kote w, epi kounye a, avoka, sistèm nan pèmèt ke jij la, li devan yon kamera tou, epi jijman ap fèt nòmalman a distans, online. Donk, e se pa lè sa pou w mal abiye, fò w abiye, fò pa gen bri nan kay la, fò ou nan yon sal kote gen silans, eksetera, pou jij la kapab gen yon lòt ide, yon lòt pèsepsyon de ou menm, pou gen plis chans sitou pou dosye w la kapab byen pase. E. Button, play. M ap raple nou, Enjoy Ken, e nou menm ki gen pwoblèm tps, m ap di nou pou nou kapab gen yon adrès ki si, nou kapab gen yon adrès ke kote lèt nou ap vini. Se pa moun k ap di nou men tèl bagay, paske chak randevou nou genyen nan tribinal nou sipoze konnen. E se mèt avoka Ronald Surin ki ka ba nou anpil esplikasyon se atravè kote tps la fini, kote moun yo kapab te vini toutouni, yo pa gen anyen, paske yo pa gen lòt estati, e prè de 350 000 moun genyen pou vrèman kite peyi sa a, sibi a la depòtasyon, kòm nou te di nou, e nou ap mande w kontinye, e anse atravè avèk lè n ap fè videyo, pou mèt Ronald Surin di nou, se pa bon moman ke timoun ap pase, timoun ap gen bri, pou nou kapab stab nan videyo ke n ap fè. E anse atravè avèk, e n ap fè yon bagay online, pou nou kapab parèt, menm jan nou te al tribinal, pou nou kapab fè l, men sa nou aranje nou, byen, byen bèl, byen tèt nou, mete bèl rad, se kòmsi nou te nan tribinal. N ap kontinye kite nou swiv avèk mèt Ronald Surin, se atravè avèk tps. An nou swiv. Pwoblèm, pa egzanp, moun ki nan lari, eksetera. Donk, kòman sitiyasyon an prezante? Panel. Sipoze gen okenn enkyetid. Dezyèmman, sa k aplikab inivèsèlman a tout moun, se enkyetid la se youn, men pridans se yon bagay ki inivèsèl, nan se sans ke gen yon seri de prekosyon ou dwe pran pou w pa gen pwoblèm avèk imigrasyon. Youn, premyèman, fò w pa nan bann kote nèg ap fè, ap bwè, fè dezòd, kraze domino, nan kont, joure, epi avan lontan gen batay, epi Leta mete pye, epi gen moun k arete, depi moun arete, yo al remèt ou bay ICE, ou pa dwe sipoze nan sitiyasyon parèy. Dezyèmman, lakay ou menm, ou dwe evite vyolans domestik a tou pri. Ansi, ou pa dwe nan altèkasyon avèk mari w, madanm ou, mennaj ou, nenpòt moun ki abite nan kay la. Eseye viv an pè pou n pa ken pou lapolis pa mete pye. Depi lapolis prezan, gen moun k ap arete. E depi yo arete w, ou pral nan men imigrasyon. Twazyèmman, si w ap kondwi, ou fèt atansyon, machin ou an bòn kondisyon, ou gen tout lisans ou, papye w, asirans ou an bòn fòm e di fòm, epi ou kondwi kòm règleman yo mande. Konsa w ap evite yon polis rete w nan lari. Paske si yon polis rete w o kou de wout, menm lè se yon limyè wouj ou ta franchi oubyen yon stop sign ou pa rete pou li, li te gen dwa ba w yon tikè tou senpleman. Men gen anpil jiridiksyon ki gen siyen yon kontra avèk imigrasyon, depi yo rete yon moun, kèlkeswa rezon an, yo sipoze mande w dokimantasyon imigrasyon w. E nan moman sa a, polis la kapab arete w menm lè w pa fè anyen kriminèl, li kapab arete w e depi l arete w, imigrasyon mete yon hold sou li, sètadi ke imigrasyon di kenbe l la pou li avan yo detèmine kisa pou yo fè avè w, si pou yo vin pran w pou yo mete w nan detansyon. So tout bagay sa a dwe evite a tou pri pou w pa tonbe nan men imigrasyon. Paske nou te fè fas a yon peryòd konsa sou administrasyon George Bush fils, yo rele l W pou prezidan Bush, lè te gen anpil kouri monte desann, gen anpil moun ki te gentan kouri al jete o Kanada, Kanada pa resevwa yo, yo refoule yo e y al remèt yo egzakteman nan men imigrasyon. W ap mande tèt ou, w ap evite imigrasyon epi w al tonbe dirèkteman nan men imigrasyon. So nou pa bezwen afole, fè tèt cho, men nou bezwen pran dè mezi de prekosyon ki byen enfòme. Aprè w fin fè yon konsiltasyon avoka, li fè w konnen nan ki sitiyasyon w ye, kisa k ka fèt nan ka w, oubyen kisa k pa ka fèt. Nan moman sa a, ou kapab pran dè desizyon rezonab, reflechi, ki kapab an favè w olye w ap pote tèt ou nan bay imigrasyon, kote w ap kouri pou rivyè, w al tonbe nan lanmè. Medam, Mesye, depi Washington.